Ok. Met mafya. Fon rive sou li. Dat sa, m fin benyen, manman m di la li soti la 14 an li poko janm vini toujou. Monchè, m pa ba w manti baz, ou gentan konn jan bagay yo ye menn, ou gentan konnen Ayiti menn toujou fò met may. Ou konn sa m di w la, ou konnen m gen pitit mwen menn, ou gen pitit mwen a madanm mwen menn, so m oblije fè lari pou m ba yo manje a, pa konn sa m di w la menn. Alèz mwen menn, bagay la e konsa l ye menn, pa gen bagay dan grenn an grenn non menn, met pran fè lari. Paske mwen menn si m di w sou granmoun m ap chita menn, m pa pi pran anyen menn. M oblije fè lari, bay pitit mwen manje, ou konn sa m di w la, epi m al menm ti fi m ap leve bay, m pa vle pou nèg pral ofri pitit mwen kòb, epi se kòb k ap fè m sezi, ou konprann mwen? M oblije pran lari, m ka bay pitit mwen sa l bezwen. Sa m di w la, sa k fè nan moman an, si m fè lari menn, m pa pran anyen ankò non. Yeah, men so, men m ta renmen ou chanje bagay. Non, monchè, ou konnen, n ap chanje kanmenm. Se pa pwoblèm. Peyi pa konn alèz. Oblije se sa n ka met nan may nou pou fè kòb. Paske nan lavi a, tout moun chache yon bagay pou fè kòb, ou konprann sa m di w la? Ou wè nèg la si l pa pran desizyon, nèg la gen kèk pafwa l konn di l ap ranje machin, l ap ranje moto, l oubyen ranje telefòn. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di mwen menm m chache yon bagay met nan tèt mwen pou m jere may mwen, ou konprann? Men pandan sa m ap di w madanm mwen pa m konn sa m ap fè, wè pou madanm mwen la m vwayaje. Alèz monchè! On bagay konsa, wè pou madanm mwen la m vwayaje. Epi m atè avè l la, l pa konnen. Nèg kite mafya menm. Ah monchè! Sa m di w la, gen son bagay konsa li papa. Ou konprann? Sa vle di ou menm ki alèz m pa di w antre nan sa, ou konprann sa, depi ou konnen ou renmen madanm ou. Sa e rèv, sa e rèv mwen, madanm ou pa bay manti. Frè, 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 sa frè, enben frè, on street m t ap pral la men, kote ti dat t ap klòt yè a la, men ki videyo la. Enben pa gen pwoblèm yo, yo. N ap pale men. Yo, m pa ba w manti, mwen renmen w anpil wi men. Ou konn jan pou jere kò nan lari a, ou konn sa m di w la, e ou konnen m toujou la pou nenpòt sa ki gen w a tcheke. Ou konprann mwen? Men menm, yo, menm si w ta pase nan riyèl lakay mwen, ou pa bezwen mande m. Gang, gang. Ou konn sa m di w la, paske pa gen moun ki konn sa m ap di. Alèz. Yeah, bon bagay konsa. Respè. Yo, thanks. Mezanmi, gad yon solèy. Ah non. Jodi a m mache serye. Wi, pa di solèy cho non. Mimi. Oh, dat sa manmi. Mimi oh. Oh, oh, mezanmi, jodi a m fè jounen deyò menm. Sa w manje la menm, Mimi? M pa manje anyen non. Ou pa manje anyen? Epi ou gentan benyen, ou gentan chanje tout bagay? Wi, m gentan benyen. Ah, Mimi, ou gran tifi Mimi, fò w fè manje w manje. Fò w fè manje, Mimi, gen tout bagay nan kay la. Poukisa w fè sa? Lòt semèn nan. Ou konnen m pa renmen manje, manmi. E vre? Ou pa renmen manje? Men lòt semèn nan, n a kòmanse desann. Mimi. Nou pral fè yon ti pale wi, tande Mimi. Dakò. M pral benyen, m chanje rad sou mwen, ou konnen depi maten m nan lari, Mimi. Ou bèl wi, Mimi. Mèsi, manmi. Ou menm tou. M pral benyen, tande, Mimi. Dakò. M ap vini, tande, pitit mwen. Oh. Shit, man. Fò m kanpe nèg sa a wi, man. Nèg ap pase nan zòn nan konsa an bèt, men yo bay kontwòl nèg yo, tou. Sa k gen? Ey, mesye, m pale. Oh, alè se yon chen, m pale, tou. Pase nan zòn konsa, bay kontwòl, sa k gen? Sa k pou di se pa antèn nou gen sou mwen nan zòn nan? Oh. Shit, man. Yo, sa k gen, mesye? Poze, bòs, poze. Yo, m pa konn mesye, sa k gen? Poze. Yo, piti, sa k nan pale sa, piti? Wa gen ladan yo, piti. Ya, wa mò, piti, sa k pase? Yo, piti, ban mwen sa k sou la, piti. Yo, ban m sa k nan pòch la. Piti, hey, fè sa rapid, piti. Ban m sa k nan pòch la. Yo, hey, oh, yo, piti, ban m sa k sou la. Yo, piti, kanpe isi, pa fè de do. Ban m sa k sou la. Yo, valiz la, piti. Yo, gade misye, mesye. Mesye, gade, lache pye misye. Fè sa rapid. Shit, man, yo, yo, pa gade dèyè, mesye. Ouf, e telefòn sa wi, Mimi, ki pran tout tan w, ki fè menm yon ti anyen w pa fè pou manje. Non, m gentan fin benyen. Ah, pitit, ou pran chalè, Mimi. Bon pou frè, Mimi. Wa. Yo twò piti mwen, pitit. Wi. Mimi, nou gen ti pale pou n fè, wi, Mimi. Osijè de papa w, m pa konprann jan papa w ap aji menm kounye a menm. M pa konprann menm, menm, menm. Kòm pi ta la menm mwen menm, m wè l prèske pa vle rele. Kòm pi ta la tou, Mimi. Pi ta la lè l rele la, Mimi, fò m pale an seryezite ansanm avè l. Wi. Paske papa w twò vag, twò vag. Si m pa rele l oubyen ou pa rele l, m pa gen pwoblèm li nan travay, Mimi. Wi, men fò l gen ti tan pou nou. Men mwen menm depi m pa rele l, li pa janm rele m. Pi talè m ap byen pale ansanm avè l pou l di m sa l anvi di m nan oubyen paske m pa vle l ap pase twòp chimen paske m pa ka konprann sèjousi menm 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 menm. Wi. Wi, se li. Mayou. M panse baryè a ouvè wi, Mayou. Bonswa. Bonswa, bonswa, bonswa. Mezanmi, gade vizit. Ou gen vizit, ou gen vizit, wi. Mayou. Kòman w ye menm? Pran plas, pran plas, nou chita. Wi. Nou sot menm kote oubyen nan wout nou kwaze? E pitit mwen wi. Pitit ou, Mayou? Ou pa sonje l? Non. Sa fè lontan w pa wè l, ou rekonèt li. M pa sonje l menm non. E li menm, kounye a w te ka wè l nan lari la, ou pa konn si se li menm. Nan lari, mwen m wè ti pitit sa andedan salon m nan la. Okontrè m antre Miyou kòm. Bon, m pa tèlman reyaji mal non, sèlman m pa rekonèt li, Miyou pa t di m li gen zanmi. Piske m pa vle Miyou nan zanmi, bagay sa m pa t tèlman bagay, ou konprann. Se ti jèn fi a ti jèn fi, m bezwen gen kontwòl bagay, sa k ap pase, sa k ap pale. Pou la premyè fwa, m vini m jwenn yon jèn fi andedan salon mwen avèk pitit mwen bagay sa yo. Enben l bèl wi. Ou se zanmi m, pitit mwen se zanmi w. Men yo pran zanmi w ale nan chanm nan. Wi, m ap pran telefòn nan wi, ou konnen m pa pran telefòn. Sèlman pa fè dezòd. Men anyen l p ap fè pou l manje Joël la la. Menm se sa yo. Telefòn, telefòn. Bon afè TikTok k ap mennen pitit. Matmwazèl sa li menm, depi w wè l sot lekòl, se nan TikTok li rete. Kilè m pral pran telefòn? Yo gen rezon zanmi. Paske se moun ba. Se lekòl mwen mete l. Mwen chak jou m ap fè lekòl avè fi sa wi. Paske de jou an jou l ap ouvè bote li menm se ale kote l prale bagay sa yo. Lè timoun yo byen vini konsa, nèg yo yo menm yo pa konnen se timoun yo ye. Sèl chans Bondye ban mwen tout sa m di l li dakò. Si m pa asepte l sot la, l pap soti m pa konn pi devan, e sa fè m pa tèlman vle l nan zanmi, kòm mwen ti pitit ou antre saj. Non, li menm li pa. Sa yo m pa gen pwoblèm. Li pa yon timoun li byen. Li byen avè m tou. Leve yon timoun papa l pa vle w pa fasil. Pa manti vre. Pa fasil non. Kòm ti telefòn nan e sèl li m wè l enterese men l pa timoun ki bezwen al sesi, al sela, ou gen dwa di, manmi ban m al chita sou ti plas la deyò m al pran yon ti van. Limit lan sèlman wi sou plas la miyò wi manmi. Si m pa wè l m kab al chèche l oubyen l retounen. Wi sa bèl wi lèw gen pitit ou alèz ansanm avèl. Paske papa pitit sa menm lè w wè l lòt bò a se kòmsi bon anj li anndan la depi l rele se kòman Miyou ye sa Miyou regle bagay sa yo. Se mesye a menm di m non jan m wè wap byen klere a la epi mariw pa la. Jan m pa wè map byen klere mariw. Pa di m non e pou w di m wi. Mezanmi Mayou, voye je wi, voye je wi bebe, pou l pa soti nan lari. Cheri vini. Pa gen timoun dezòd konsa non, m al pran. Al pran, al pran. Zanmi, Mayou gen lanmò. Bon, m pap tèlman rete non, m prale. Mezanmi mwen ale mwen tou vizit doktè a. Ou konnen madmwazèl sa la kòmanse ap fè l vin pale, li gentan ap fè dezòd, m prale. Miyou! Mami! Vini avèk ti zanmi an non, manman l prale wi. Oh, granm bonè sa. Ah, sa m konnen. Se yon vizit doktè yo te ba nou. Yon vizit doktè yon lòt fwa. Vizit doktè. Ann mete nou deyò non mezanmi. Nou pral mete yo deyò? Wi. Mayou a. M kontan wè w wi. Mwen renmen w. M pa konn kilè ankò n ap wè.